Yeah, se de menm sijè sa n ap pale la. E m panse ke gen anpil atis tankou ki konn speed anpil. Tankou atis yo se polivalan wi, m te ka di yon nèg tankou Wendyy. Nou konnen Wendyy bon anpil nan rap kreyòl la, epi Wendyy fè sa l vle sou beat. Li speed lè l vle, Wendyy se yon nèg ki speed byen, men poutan lè w vin pran Fantom, Fantom ankò se yon polivalan, li fè sa l vle nan rap kreyòl la. E si n ap gade Fantom sou yon beat, n ap wè Fantom kòmsi alèz kon blèz. Epi Fantom gen yon speed tou menn ki vrèman anraje. M panse ke Fantom ka pase ak speed li a. Men pou fini, m panse ke gen Mechans-T. Mechans-T pi konn speed pase de atis sa yo m sot ba l la. E pa yon kesyon de konparezon de tout sa nèg yo fè. M te ka di gen moun k ap pral di w manti nan videyo sa m gentan di e Mechans-T pi konn rape pase Fantom ak Wendyy. Non, se pa sa mwen di, mwen just di ke Mechans-T, m panse ke Mechans-T pi konn speed pase Fantom avèk Wendyy. Poukisa mwen di sa? Si n ap gade tout dènye mizik Mechans-T fè yo, tankou lè n ap gade speed Mechans-T nan mizik yo, n ap wè l pase, li pran tout mo yo, li fè yo fè yon sèl epi l pase pran yo pandan ke l ap fè rim, se yon bèl bagay li ye. Men lè n ap gade Fantom epi Wendyy, n ap wè yo rape rapid se vre, men yo gon jan yo ranje mo yo pou yo ka pase pran yo, tankou sa vin fè yon ti jan ale pi lan ke jan Mechans-T ale a. Donk nou pa di ke Mechans-T pi fò pase Wendyy avèk Fantom, pou moun konnen ki pral fè vye kòmantè yo, nou just di ke Mechans-T rape pi vit pase Fantom avèk Wendyy. Bon, se la nou te rive nan ti bout fen videyo sa, m espere nou te renmen l. Se jis nou te vin fè yon ti deba, ou menm di sa w panse nan yon kòmantè. Pa bliye di ki atis ou panse ki ale pi rapid. Si nou bay manti nan videyo sa, pa bliye di nou. Se manti nou bay, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw, sou menm chanèl la.